Mesye, m swaf andidan mwen, Ti Sonson al achte andidan mwen. Kèt, mwen ki pou l al achte yon ti dlo, ti frechè lokal, tann dat m voye l, li pa janm vini. E m pa ka bwè lòt dlo yo. Lòt dlo yo pa gou. Kèt, mesye. Ah, men dlo a wi. Tann dat sa, kote w te ye la? Tann dat m voye w al achte dlo a. Ou rete nan vagabondaj ou. Non, e pa nan vagabondaj m t ale non, papa. Tèlman gen moun vin dè dlo ti frechè lokal sa, machin debake. Moun boutik yo fè kinkin. Ti moun k ap achte dlo nan chache sou tèt yo pou y al pwomennen yo. Plen moun wi papa. Pase m potko ka pase. Mwen se nan vagabondaj ou te ye. Non. E pa vre nan vagabondaj ou ye ou kite dlo a, w al achte, w al nan afè pa w. Non. E pa lòt kote m te pase non. Moun ki te gen m potko ka pase. Jan m swaf dlo sa la mesye. An papa ban m youn. Non, ou pa merite pou bwè dlo, paske ou fè twòp tan. Bon, m pap ba ou. Bon, paske dlo sa pa bon pou timoun. Mizè m pase pou m pran dlo sa la papa. Sa se nan bouda w. M pap ba ou.